Bondye beni nou. Bondye anrichi lavi nou. Nou di chak moun bonjou e bonswa, sa depan de lè ke ou pral tande videyo sa e ou pral gade l. Nou swete ke Bondye pran swen nou, Bondye pwoteje nou. E non pa nou, se te frè Fedler Dormelus ki avèk nou. Maten an, ke nou gen yon grenn vèsè espesyalman nou pwal pataje avèk nou. E nou gen yon tèm nou trete pou ti tan sa n ap pase avèk nou, se te Ayiti pwal vin tou nèf nan non Jezi. Ayiti pwal vin tou nèf nan non Jezi. Bondye beni nou. Bondye anrichi lavi nou. Ayiti pwal vin tou nèf nan non Jezi. Nou sonje kòman nan premye tan, kòman Ayiti te bèl, yo te rele l la perle des Antilles. Ebyen, maten an, m tounen pou m di nou konsa, Ayiti gen pou l pi bèl ke jan li te ye a, dakò? Fèmen zye nou epi m pwal priye pou nou. Dye enbleman, Papa nou ki plo nan syèl la. Nou remèsye w nan gras ou, nan amou w, nan konpasyon w. Senyè, pou tout sa ke ou fè pou nou e pou tout sa ke ou t ap kontinye fè pou nou. Ebyen, maten an, nou leve chak moun nan prezans ou, k ap viv ann Ayiti e k ap viv dans le monde entier, Senyè. Ke ou fè yon travay ki konfòm nan ou menm. Ebyen, maten an, kote ke nou gen grenn vèsè sa ke nou pral pataje. Ede nou pou nou kapab pataje l e ou va kanpe avèk nou. Men nou nan men w Senyè, ke nou pa priye w tèlman nou bon, nou dim nou gen kapasite, men nou priye w o non de Jezi ki te vèse san e dlo pou nou te kapab gen lavi. Amèn. Bondye beni nou. Frè m sè m yo, Jan 14 vèsè premye, Ne votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu, croyez en moi. Jezi ap pale avèk nou. Jezi pa pale avèk pèp Wanament la. Jezi pa pale avèk pèp Gwo Mòn nan. Jezi pa pale avèk pèp Gonayiv la. Jezi pa pale avèk pèp Pòdepè a. Jezi pa pale avèk moun Okay yo. Jezi pa pale avèk moun Pòtoprens yo. Jezi pa pale avèk èvè moun. Men Jezi ap pale avèk tout moun. Maten an pou m di nou, Jezi ap pale avèk tout moun, agwonòm, enjenyè, pastè, bòkò. Bondye ap pale avèk nou tout. Nou gen yon sèl bagay nou ka fè pou n chanje Ayiti, se repanti. Pandan nou fè sa, nou repanti, Bondye deja pwè pou l retire Ayiti nan sa l ye a. E m ap di nou, sa peyi Dayiti ye a, se pa ni bòkò ki mete l, se pa ni gouvènman ki mete l, pa gen anyen ki mete l. Se te Letènèl dèzame menm ki mete l. Pou nou kapab gen yon egzanp, pou nou kapab reflechi, pou nou konnen se Bondye ki mèt. Paske nou fè twòp kalite bagay nan je Bondye. Ebyen maten an m ap di nou sa. Bondye li menm, lè l vle retire tout zam yo, Bondye ap retire yo. Men pa gen moun ki mete zam yo, ki ka retire zam yo san prezans Bondye. Se Bondye ki kapab fè tout bagay. N ap mande nou, mete nan tèt nou tout moun sa. Jodi a frè Fedler di nou sa. Ayiti gen pou l vire tou nèf. Nou wè jan l ye la, li pral tou nèf. Bondye pral lave, li kòmanse lave e l ap fin lave pou Ayiti tou nèf. Yon moun ki ta bezwen pou pa pase kòm dlo sal ki te nan rad la, nou ta swete ke w repanti. Nou ta swete w ke fè yon chanjman. Si w pa fè yon chanjman, w ap toujou parèt kòm dlo sal la. Enben, dlo sal la ap soti nan rad la, men rad la ap rete la pou l tou nèf, pou l rete tou pwòp. Moun, kiyès moun ki dlo sal yo? Enben, se moun ki pa vle repanti yo, moun ki pa vle fè lapè avèk Bondye yo, enben, se yo menm ki dlo sal maten an. Ou menm, m ta swete w chèche vin jwenn prezans Bondye. Menm jan avèk apòt Pòl ki te yon dlo sal, Bondye beni w. Menm jan avèk mwen menm, frè Fedler ki te yon dlo sal. Men Bondye retire m, Bondye lave m, m vin yon dlo pwòp. M vin yon moun, m vin yon rad. Enben, ou menm, m ta swete ke pou bon, pou w ta vin jwenn Senyè a, pou w pa ta rete nan dlo sal toutan. Paske depi w rete kòm yon kras, lè Senyè a lave rad la, enben w ap prale. Paske w se dlo sal ki nan rad la. Bondye beni w. M swete nou mete nan tèt nou, Ayiti pral vin tou nèf. E kwè nan mwen, kwè nan Senyè a. Kwè nan pawòl la, kwè nan Senyè a. Paske sa k fè m di nou, kwè nan sa m ap di nou an, m pa di yon bagay depan de mwen, mwen m di yon bagay depan de Bondye. Paske se Bondye ki ekri Labib. M ap fè nou konprann sa jodi a. Pastè a preche, predikatè a preche, li preche depan de prezans Bondye. Li pa preche depan de li. Sa k soti nan Bib la li enpòtan. Bondye beni w. Ayiti pral vin tou nèf. Chak moun, ann met jenou nou tè, ann priye Bondye ke Ayiti pral vin tou nèf. Rete la, nan gras Bondye, se la ke m rete avèk nou. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye pran swen nou. Ke Bondye pase avèk nou. Ayiti pral vin tou nèf. Pastè Yvon. Frè Jonathan. Pastè Elize, Bondye beni w. Chak pastè, chak predikatè. Frè Estenio, Bondye beni w. E chak bòkò yo, Bondye beni nou. Bondye bezwen nou. Chak gang, Bondye bezwen nou. Paske ou pa t fèt bòkò, ou pa t fèt nan gang. Bondye beni w. Gang lan se te yon bagay ke yon moun di nou. Men m espere ke Bondye ka retire nou. W ap fimen, Bondye ka retire w. Pa gen anyen Bondye pa ka retire nou. M kwè ke nou tout ki ap pral gade videyo a, kit sa w te ye a, mwen m se zanmi nou. Mwen se moun pa nou. Mwen m toujou la pou nou, pou m ede nou. M pa ka fè zanmi avèk nou dapwè sa nou frekante, men m kapab toujou la pou m ban nou konsèy e pou m ede nou nan mwayen ke nou kapab pou n chanje lavi nou, pou nou vin jwenn prezans Bondye. Ke Bondye beni nou e se la mwen rete avèk nou. Ann rete tann mwen. M gen lòt pi bèl videyo m pral vin avè yo pou nou. Ebyen m swete nou vini gade videyo epi pou nou kapab jwenn pi bèl bagay e pi bèl pawòl ke Bondye beni nou.